Bonjou, bonswa a tout zanmi entènèt yo ki konekte sou jounal lakay. Pou jodi lendi ki se 10 oktòb 2022 a, nou ka remake nou o nivo de Dèlma 32 a Dèlma 33. Nou ka remake gen plizyè kawoutchou ki ap boule nan espas la nan moman la. Sikilasyon an ti jan paralize. Ou menm ki konekte sou jounal lakay, pataje live la, jan nou konnen deja se toujou Samson Saint Jean ki toujou la pou enfòme nou sou sa k ap pase nan peyi a. Nou pral pale avèk de twa sitwayen ki la, ki sou plas, ki bloke lari an. Sikilasyon paralize, machin pa ka monte, machin pa ka desann, pa remake se kèk moto ki ap sikile nan wout la nan moman la. Toujou, jodi lendi an la, lekòl pa ka ouvri, jan nou te tout konnen ke ministè edikasyon nasyonal te di ke lekòl ap ouvri depi lendi pase. Nan espas sa nou konn wè konn gen machin k ap chaje pou Silo, gen machin k ap chaje pou Jeral. Sa pa fèt nan moman la paske gen kawoutchou ki ap boule, gen plizyè militan ki nan espas lan la, ki okipe espas lan la. Nou ka remake se yon bakòp lapolis ki ap pale ansanm avèk militan yo. Militan yo di ke yo p ap bay vag, yo p ap bay vag, revandikasyon an fòk yo pase jan nou tout konnen deja. Oba. Oba. W ap pale. Madam Oba, Madam Oba, bonjou, an dirèk sou Radio Rega FM. Prezans ou nan lari a jodi a. Menm ti bagay la. Bonswa, bonjou Mèt Morin. Alò nou nan lari a jan n te di yè a, paske bagay la se yon lòt bagay li ye. Paske ou imajine w nan yon peyi kote pèsòn pa ka manje, pèsòn pa ka bwè, nou gen pwoblèm manje, nou gen pwoblèm dòmi, nou gen pwoblèm dlo potab, nou gen pwoblèm gaz, tout pwoblèm yo nan bounda nou. Paske lè w wè tout pwoblèm sa yo nan bouda nou, se nou k peye l. Paske jodi a li pa yon lòt bagay, li pa lòt bagay se depa Ariel. Li pa lòt, nou pa bezwen konnen. Ariel mèt te vann gaz la 50 kòb, li te mèt vann gaz la 5 santim, fòk Ariel ale. Se yon sèl bagay nou gen avèk Ariel. Nou pa nan anyen avèk Ariel. Ariel mèt rele. Dayè son fòm de presyon istwa e blan pral vini, y ap fè nou pè. M panse ke blan yo te panse se lè yo te vini 2004, te genyen 38, te gen kèk grenn 9 milimèt, te gen 12. Jodi a, e pa menm bagay la. Lòt bagay la, bagay la ki sa l ye, se kanpe goumen l ye. Li pa lòt, nou pral goumen. Dayè ban m di w, Ou wè zam oligat kowonpi te bay la, li pral vire sou yo jodi a. Paske se yo menm ki te bay zam yo, se sou yo l pral tounen. Paske jodi a ban m di w, lè w ap gade laboujwazi pi gang ke moun y ap di gang yo. Laboujwazi ap di gang, pandansetan se yo k mete zam yo nan men yo. Se yo k ba yo bal, se yo k ba yo tout bagay. Jodi a alò, bon m pral di yon bagay, Cherif Abdala pi bon moun ke Izo? Cherif Abdala pi bon moun ke Babekyou? Jodi a la w ap poze yon bagay ke pou bandi yo ta rejwenn popilasyon nan batay ki ap fè a? Egzakteman, paske jodi a se pa yo e pa bandi yo ye pou mwen menm. Moun sa yo se pitit pèp la, se de moun ki met zam nan men yo pou yo t al goumen kont pèp la. Jodi a m ta renmen zam sa yo vire sou oligat koronpi yo, moun ki te ba yo l yo, paske se yo k ap fè nou mechanste. Jodi a la, yo lage lapolis nan lari pou yo ba nou gaz, pou yo ba nou bal, men pa kont, m panse lapolis la se menm kote l sòti avè nou, se pitit pèp la, se frè nou, se sè nou k lan lari a. M panse ke fò lapolis la fè menm jan peyi Chili te fè l, yo te antre anndan popilasyon an pou yo te goumen. Mèsi, jounal la ka remèsye w. Vwala ou menm zanmi entènèt ki ap swiv jounal lakay jan nou ap gade la. Nou toujou nou sou Dèlma pou nou pèmèt ou viv ki jan sa ye nan moman la. Nou ka remake espas la, yo mete barikad nan wout lan, machin pa ka pase, menm moto vin oblije pa ka pase nan moman la. Toujou jan tout konnen deja pataje live la, pataje live la, ou menm ki fèk moute, ki ap gade live sa, se toujou zanmi w Samson Saint Jean ki toujou la pou pote tout dènye aktyalite yo pou ou. Nou pral desann pou nou pèmèt ou viv, nou pral desann o nivo de kafou ayewopò pou nou al gade kijan sitiyasyon an ye nan moman an la. Ou menm ki konekte, ki toujou rete konekte ansanm avèk jounal lakay, pataje live la. Envite plis zanmi w al swiv kijan sa ye nan moman la. Nou o nivo de Dèlma. N ap desann, nou prale nan kafou ayewopò pou n al pèmèt ou viv kijan sa ye nan moman la. N ap desann kafou ayewopò. Mèsi. Nan moman la, nou ap gade ki Bank Nasyonal de Kredi ke gen kèk moun ki devan biwo an, men pòt lan fèmen. Pou ou menm ki ap gade, ki live sou paj jounal lakay lan, pataje live lan, pataje live la, jan nou konnen deja. Se toujou zanmi w.